Bonswa tout moun, Parantèz Media, Junel Delien epi Johnson Fenelus. Bon, nou la a jodi a pou ke nou prezante ou tout sa ki genyen jodi a nan santral elektrik ke Jovenel Moïse te pote pou moun Nòdwès, moun Pòdepè. Jodi a nou gen privilèj pou ke nou montre tout moun k ap swiv paj sa ki se Parantèz Media e tout sa ki genyen, Fenelus. M panse ke Junel, jan ke ou sot di l talè a, se Parantèz Media, se Parantèz Media ki rantre lakay ou. Nou konnen, ou menm ki ap viv nan Nòdwès, ou menm ki nan tout peyi Dayiti tou, Prezidan Jovenel Moïse te deside ofri a moun Nòdwès yon izin elektrik e ke jounen jodi a, Parantèz Media deside vin limen kamera l sou izin elektrik sa, ki kanpe depi aprè lamò de Jovenel Moïse. E Junel, m panse ke Parantèz Media li la pou l al fè w viv tout sa ki gen anndan izin elektrik la ki kanpe depi aprè lamò prezidan Jovenel Moïse e ke ki nan yon sitiyasyon, di mwens yon eta ki vreman, vreman deplorab, paske pa gen okenn dirijan ki deside fè kontinite travay sila, Junel. E ke m panse ke nou pral fè nòmalman, moun Nòdwès, moun Pòdepè, ou menm Ayisyen tou ki ap viv ann Ayiti, ou menm ki nan dyaspora, nou pral fè w viv egzakteman santral izin elektrik ke prezidan Jovenel Moïse li menm li te vle ofri a moun Nòdwès lòske l te prezidan. Vwala. E vwala, medam, mesye, fanatik Parantèz yo, ou menm k ap swiv nou, jan ke n te di l dè l depa, nou nan izin elektrik la. Donk, ou kapab remake li, batiman an Junel, e ke prezidan Jovenel Moïse li menm li te ofri a moun Nòdwès, e ke nou pral fè nòmalman viv konfigirasyon e espas sa dans son ensemble, Junel. Vwala, e se, nou ta kab di se yonn nan pi bèl espas, ou di mwens pi bèl, m ta ka di, sa prezidan Jovenel te ka ban nou, nou moun Nòdwès. Sitou nou nan Nòdwès, nou ta ka di ke nou prèske pa gen elektrisite, vrèman. Men prezidan te fè tout sa k depann de li pou ke li te elektrifye vil lan, e te gen de poto menm ki te kòmanse enplante nan mitan vil la. Men malgre sa, anyen pa kontinye, Fenelus, e jan n ap gade l la a, sa se yon bagay ki totalman abandone. Wi, se totalman abandone. W ap gade espas la kote ke li tounen yon raje e ke pa gen okenn dirijan ki voye zye gade li. M panse ke si yon dirijan te voye zye gade sa, se kontinite travay la ki t ap toujou fèt. Il n'en est pas de question de président Jovenel Moïse, men se, an fèt, le pays en soi. Se Ayiti an swa. E m panse ke ou kapab al remake li tou, n ap gade nòmalman, n ap gade nòmalman e ke, de seri de fil haute tension e triplex ke prezidan Jovenel Moïse li menm te gentan vin avèk yo, avèk de teknisyen vin enstale la. N ap gade de seri de monflè e motè ki la, ki sòti anndan espas la, ki relye deyò. N ap gade espas la, konfigirasyon zòn nan kote ke, e m panse si leta peyi nou te pran sa o serye, Nòdwès ta sipoze gen kouran 24 sou 24, jan ke prezidan Jovenel Moïse t ap pwone li a, Junel. A wè, e sa m panse, avèk espas la, sa, avèk enstalasyon sa yo, Fenelus, se si ke moun Nòdwès, espesyalman moun Pòdepè, pa t ap nan pwoblèm kouran ankò. Non. Paske sa, se t ap yn fwa pou tout. E m panse tou, nenpòt lè l ta ka ye a, menm ke se pa jodi a, se ap yon jou kanmenm, e otorite yo dwe pran sa an konsekans pou ke yo voye je sou EDH sa, an di santral sa. E vwala, medam, mesye, sa se poz premyè pyè nan izin elektrik ke Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse li menm, li ta ofri a moun Nòdwès, Junel. M panse ke ou kapab remake li e ke ou gen avi pa ou sou li. Wi, egzakteman, nou wè ke li make nouvèl santral ibrid tèmik et solaire de l'EDH. Œuvre gigantesque pour le Nord-Ouest réalisée dans le cadre du programme des projets de micro réseaux régionaux réseaux à travers le pays. Voilà. Donc, grâce à la volonté infaillible de son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, président de la République, dans son combat courageux pour rendre le courant électrique accessible à tous dans toutes les régions du pays, le projet de la centrale de la Saline à Port-de-Paix a été conçu et exécuté pour les ingénieurs et techniciens de l'EDH sous le leadership de Monsieur Michel Présumé, ingénieur, directeur général de l'EDH. Donc, ce projet, inauguré le 26 juin 2011 par Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, président de la République. Donk vwala, se tèks sa, se fraz sa li menm ki ekri sou poz premyè pyè santral e izin elektrik, ann di santral ibrid tèmik e solè de l'EDH ke Jovenel Moïse li menm li t ap ofri a moun Nòdwès Junel. E Junel, ou kapab remake li, e ou kapab wè de seri de monflè motè ki soti pa deyò. Alò, nou pa gen lasyans enfiz, nou pa ekspè. E nou jis pale avèk limit, limit, nou pa konnen kòman sa li menm li di nan langaj teknik lan, men nou, en fèt è sèten, nou di w egzakteman kisa k ap fèt e nou montre w de seri de monflè, de seri de aparèy ki sòti andedan espas la ki ale deyò, Junel. Vwala, e se de bagay ki vreman enteresan e nou panse ke Nòdwès pa ta sipoze nan pwoblèm kouran, sitou nan 2024 sa a, aprè, ta ka di tout enstalasyon sa yo ki deja fèt nan Lasalin, nan Nòdwès. Wi, se evidan, se evidan, e ke ou kapab fè yon zoom sou espas la. Se te yon espas veritableman ki te konstwi pou sa menm, selon dènyè etid yo. Se yon espas ki apwopriye a nòm e pou ke sa li menm li fèt. E ke malerezman, prezidan Jovenel Moïse n'est plus e ke travay la li menm li kanpe. Li kanpe, sa fè 3 zan de sela depi ke yon travay konsa li kanpe e ke travay sa, izin sa te kapab ofri e mwatye nan depatman Nòdwès la. Non sèlman moun Pòdepè, e menm jan w di l la, se plizyè komin ta ka benefisye. Wi, plizyè komin, plizyè seksyon kominal te kapab benefisye de kouran sa, de izin elektrik ke prezidan Jovenel Moïse li menm li te deside ofri a moun Pòdepè e Junel. Vwala. E nou kab kontinye, nou kab kontinye viv avèk nou, nou kab kontinye swiv avèk nou, jan sa ye, jan sa ye. E Fenelus, son gwo pwoblèm ke nou genyen, nou menm antanke pèp, antanke pèp ayisyen. Donk nou pa konprann ke yon bagay kab bon pou le pèp ayisyen. Depi l pa nan enterè nou, nou pa petèt wè se nou menm ki ap benefisye l, nou pa enplike ladan l. Tandi ke lè se pèp la ki benefisye yon bagay, se si ke y ap bat bravo pou ou. Èske veritableman ou panse se pou Ayiti moun yo ap travay? Non, si se pou Ayiti, m panse ke aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, sa ta sipoze kontinye. Wè, li ta sipoze kontinye. Donk, yo pa t vle. Se yon bagay ki sanse fini. Kaziman fini, kaziman fini. Sèlman espas la ki te merite netwaye, epi m panse ke sa li te teste li. M sonje te, e a lepòk prezidan Jovenel Moïse te vivan. E ke nan lè ta pral genyen kanaval la, je kwa. Kanaval la, je kwa. E ke sa li te fonksyonèl. E malerezman, aprè kanaval nasyonal 2021 Jovenel Moïse te fin ofri, ann di ke tout bagay te vin kadik. Vwala, tout bagay kadik. Jan n ap gade l la a, se tank yo ki te deja enstale, nòmalman. Donk, se kòmsi tout bagay te deja plase, fini. Fòk nou di ke nou nan do izin nan aktyèlman la. Nan do izin nan. E jan n ap gade l la, ok, nan do izin nan. E nou k ap gade de altènatè ki nan zòn nan la tou, ok. E de altènatè ki nan zòn nan. Isi se zòn de distribisyon. Kote n ap gade la, se zòn de distribisyon an. Ki toujou nan do batiman an, nan do izin elektrik la, e ke vwala, mon pwojè, mon pwojè Junel ki tonbe dan lo. Vwala, sa ki te pi enpòtan Fenelus, se paske mezon te konstwi yon mezon, yon mezon. Espas pou ebèje e tout anplwaye. Tout anplwaye, egzakteman. Donk sa, se. W ap gade li, se pa yon mens afè, se yon bèl batiman. Se yon batiman ki serye e ke prezidan li menm li te fè pou te loje anplwaye yo. Egzakteman. Ke malerezman, malerezman, n ap mande Junel ki lè veritableman izin sa li menm li ap fonksyonèl, jan ke n ta sipoze e jan ke n ap atann li an. Bon, se si ke tout moun Nòdwès, mwen swete ke nou fè vwa nou petèt rive. Kote l ta sipoze rive. Kote l ta ka rive. Pou ke otorite yo, moun ki konsène yo, yo kapab fè yon bagay pou ke kouran sa, nou ta kapab benefisye l. Egzakteman, egzakteman. M panse ke se inik e gwo kado ke prezidan Jovenel, paske sa k rive, an plen 21èm syèk, ou pa ka ap nan difikilte pou yon ti kouran. Non, w ap repase a, w ap chèche chabon. Non, se pa nòmal. Se pa nòmal. Se pa nòmal, an plen 21èm syèk, e ke, men kote, prezidan Jovenel Moïse te vle ban nou l, malerezman, rèv la li tonbe nan dlo. Ann di ke rèv la tonbe nan dlo pou prezidan Jovenel Moïse paske li pa la ankò. Mentnan, la grande question qu'il faut se poser, ki lè travay sa yo menm y ap kontinye, ki lè Nòdwès, Pòdepè, lòt komin ki, e lòt seksyon kominal yo ki, lòt zòn avwazinant yo ki anviwone l yo, ki lè veritableman n ap jwenn kouran e ke prezidan Jovenel Moïse li menm li t ap pwone 24 sou 24 la. A wi, lojikman Fenelus, m panse ke nou gen pou. E vwala, Junel, sa se zòn de distribisyon an e ke kameramann nan li menm li ap fè nou viv la, se zòn de distribisyon an. Se yon bagay ekstraòdinè, se yon bagay ki estanda entènasyonal. Wè, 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 wè. Antouka, medam, mesye, nou te kontan, se te, sa se te yon obligasyon pou nou, pou ke nou te vin fè w viv sa ki genyen nan santral elektrik sa nan Nòdwès ki sitye li nan vil Pòdepè, nan Mòn Kayo. Nan Mòn Kayo. Ann di ke Lasalin. Kon Lasalin, anfèt, se nan zòn sa ke santral elektrik sa li sitye l.